w ye? Anfòm, e ou menm? M byen. Poutèt m ap tann ou la, sa w t ap fè anndan an toujou? A pitit, ou konnen fò zuzu, fò abiye yon ti jan nòmal. Sa vle di ou pran kòb la pou mache konkli? Mwen pran l wi, ann ale non. Ebyen dakò, ann ale cheri. Shit, ti medam sa yo anfòm menn. Toujou rete de bon zanmi wi menn. Poze menn wè abiman a yo. Antouka, m ta renmen yo toujou rete konsa, youn pa lage lòt. Nan moman sa nèg yo ka egare pou lajan tou. Yo, jodi dimanch lan mwen m pap fè anyen la men sa w ap fè? Ebyen nan sou laplas la nan bouk la monchè. Ou gen kòb sou ou? M pa yon tchoy menm non nèg. Woy nèg gade sa bon menn. Ebyen sa n ap fè n ap prale? N ap prale. Pa gen lechwa. Paske n ap mache lontan. A se pa pou dat m ap rele l la, l te konnen ki dizon m te gen avè l. M ap fè yon eseye rele l ankò pou mwen. Eseye rele l pou mwen. Wè bagay la, telefòn nan ap sone san repons. Se konsa menm. Oh mon Dieu. Asis. Kòb la pa pèdi. Ah pèdi, jan l ye la. M pa kwè gen moun k ap ka wè kote l ye la. Sere lwen la. Ah ok. Kòm ou di yo pa p wè l. Wè, se pa nan bonè. Si se yon bagay m di w. Èske yon jou ou pa pa rive twonpe m? Trayi w? Poukisa? Ah, ou konnen, la jalousie rend l'homme méchant. La jalousie, se pa pou mwen non cheri. Se pa pou mwen, m p ap janm trayi w. Ok, m ta renmen wè sa. N ap swiv pou nou wè. Dakò. Ann nou kanpe. Ann nou wè si n a wè taksi a vini. Sa, prete m telefòn ou sis m ap vini wi, tann mwen la. Dakò. Alo Black. Men make zanmi m nan la, m ap tann ou kounya Black. On travay m ba w fè pou mwen menn. On bagay, on kòb ameriken ki sou li la bòs. Bèl telefòn ameriken bòs. Se sa k fè kanay prete m. Li pè pou m pa pran l nan men li. Li panse m ap trayi l. Yo mache konkli, menm bòs ap medi kwa la m ap tann ou. Dakò bòs. Dakò patizan pa m. Dakò. Fè kaka. Men li sista. Dakò, oh, ou pran anpil tan pou pale sa. Ah moun sa. Zanmi lontan wi, m pa janm tande l. Oh, sa vle di m pa t ka tande pawòl la tou? Ah, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen enkyete w, t'inquiète chérie. Ok, dakò. Bonswa. Ban m bravo. Kisa l ye la? Ou te konn kenbe yon bagay pou ou? Si w ban m bravo w ap bay. Yon peyi moun pa ka viv alèz. Si w ban m bravo w ap bay. Manmi ban m pran pou ou. Oh mesye! On lòt kadè m kay, sèvi l tèt ou la. Men li, men li, men li. Oh mon Dieu! On peyi moun pa ka viv alèz Jovenel ap fè kaka men. Ou pran l wi, ou mèt ale, ou mèt ban m lavi wi. Oh mon Dieu! Oh Dieu, sis pa kriye non. Pa kriye non, ban m al rele polis pou ou. Polis pa enpòtan pou mwen nan moman la, menm kòb moto m pa gen nan men m. Oh Jezi, konsa moun isit te ye la? Nan men ou epi ou kite l ale. Mwen pa gen pwoblèm, tout moun ka fè erè. Men se pa tout bagay ke moun nan ap dakò. Lè ou ap fè tout sa moun nan pa renmen, ou pa. Sa w gen la? Men se yo de wè m wè ki t ap mache anwo a wi. Bon, e yo de m te wè vre, men sa k gen? Mwen te avè yon zanmi m, pandan m kanpe la, yon chimè parèt, li pran valiz mwen. Men nèg isi ki te fè sa, e ou pran. E kote lòt zanmi w lan? E sa m rayi a, e menn. L ale wi. Wè? E sa m rayi a? Li te di w l ale? Non, li di l al rele polis, mwen pa janm wè l ankò. Wè, nan lavi, nèg bay ou pa janm fè zanmi konfyans non. Hein? Ou rete la, m w ap mache ak byen bòdè, e pa vre nèg m nan? Wi, mwen Kounya la, men li lage w nan wout. Kounya sa w ap fè la? Ou kite vòlè vòlè. Antouka, yon sèl ti konsèy m te ka ba w, pa fè zanmi konfyans tande. Zanmi, zanmi ou kwè nan li a, e li menm k ap trayi w. Kounya la, ou kwè se vòlè a fè sa ki bon konsa? Antouka, m ale.